E bouch kout li bon. Bonjou madam. Bonjou. Sa k fè tèt ou atè konsa? Sa w ap rele nan telefòn sa la? Yon bagay m ap tcheke la wi. W ap pale a boubout la? Wi. Oh! Depi Timoun, nou pa tande Faby gen boubout. Hey! Li gen boubout? M ap pale a mennaj la. Ah, mennaj la? Ki jan mennaj la rele? Hein? Ki jan mennaj la rele? Nathan. Ou konnen boubout ou Faby? Si bourik ap pot chay sèl pa konnen. Timoun, tande yon bagay. Nèg li te pran 300 dola nan men l lan, plis 400 dola fè 700 dola. M tande e li k nèg li. Nèg love li wi. Gad jan manman pa bon. Epi sa k pi rèd la, e nèg la k ap filme yo wi. Pitit. M pa konn si m gen kèk kòb petro karibe nan men m. Tout la sent jounen se lajan m. Magda bonjou. Oh, Nathan. Kè se mwen w wè maten an wi. Poukisa? Ou pa gen anyen non, sa w genyen? On bèl fanm konsa. Timoun, ban m di nou yon bagay, vire kamera sou mwen. Wè? Ou t wè la? Nou pa pase poud, nou natirèl. Gad jan Adeline bèl. Gad vizaj Adeline. Wè? Trè natirèl. Nou gen ti bouton se vre, men. Wi. Se peryòd la. Mwen vrèman. Wè? Ou pa gen anyen. Cheve l, cheve m, cheve Faby. Fanm kout, se fanm lò, wi. Nou natirèl. Men, Nathan. Fanm kout. M vle pou di m bagay sa. Kòman fanm kout se fanm lò a? Yo k bay pi bon. Yo beni, yo gen gwo. Non. Yo k bay pi bon kalen. Ou konnen tèt yo toujou bat sou lestomak gason.